bonjou, bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo sa, byenveni sou chanèl la. Jodi a, nou vin ak yon lòt videyo pou ou sou chanèl la. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, nou envite w fè sa kounya. Pataje l avèk zanmi w yo, like paj la, kite yon kòmantè pou nou. Nou remèsye w pou sa, paske nou konnen w pral fè sa kounya. Sa nou pote pou nou nan dyakout nou, yon vrèman bòn nouvèl, Brezil ouvri fwontyè l pou tout etranje kapab antre. Men, menm si w Ayiti oubyen Sendomeng, ou kapab antre kòm sa dwa. Men etandone touris. Men pa bliye, pou w antre etandone touris, yo mande fòk ou kapab genyen yon asirans de vwayaj ki pou kapab kouvri nonb de tan w ap fè Brezil. Paske nou konnen gen moun ki pral panse, a men si Brezil ouvri, ebyen yo ap kapab antre. Men pa bliye, pou moun ki kapab k ap antre Brezil, k ap pase, ki ta vle antre mande refi, ki ta vle antre pa refijye, men nou konnen pou n fè wout sa yo, se pa Sirinam n ap pase, oubyen nou sot Ayiti, nou antre Sirinam, oubyen Sendomeng, nou antre Sirinam, men Sirinam li menm, li poko ouvri paske fwontyè l, paske nou konnen sa yo se vwa terès yo ye. Ou konprann? Sa vle di ke lè moun nan ap vin pa refijye, se yo Sirinam, lè dèske l pase Sirinam, l ap antre, oblije antre nan machin, men poko ouvri, zòn sa yo poko fòk asepte ouvri fwontyè yo pou moun kapab antre. Men, Prezidan an di a nenpòt kèl moman yo kapab pran yon lòt desizyon, desizyon yo kapab pran, yo kapab deside demen si Dye ve menm, yo kapab di a ben yo asepte pou moun antre pa machin, pou moun kapab vin mande refijye, pou kapab antre nan peyi a. Men se sèlman pou moun k ap vin touris, e pa bliye tou, Brezil pa t etan done pa t enpoze moun antre, paske depi yon moun, kèlkanswa ou te ayisyen oubyen ou te blan, ou te gen nasyonalite brezilyen, ou te gen rezidans brezilyen nan men w, ou te kapab antre kòmsadwa. Men pou lemoman la kounye la, sa vle di ke se sèlman moun ki kapab antre, se sèlman touris. Ou menm ki te gen viza w nan men w, ki te viza tou, ou te gen viza w nan men w, ou konprann, ou pa gen ni 2 ni 3 sa w ap fè, w ap annik parèt, w ap konfime, ou prale an kontak ansanm avèk anbasad ou, si w te gen viza, si w potko gen viza, ou pral dèyè viza w. Ou menm ki te gentan gen biyè davyon w achte, se sèlman ou menm w ap rete an kontak ansanm avèk ajans ke ou gen pou vwayaje a, w ap sèlman, paske pa bliye, yo kapab chanje nenpòt kèl moman, yo kapab pran yon desizyon, gouvènman an kapab chanje nenpòt bagay, men w ap rete an kontak ansanm avèk ajans ke ou gen pou vwayaje, ki kote ke ou, ajans ke ou te achte biyè w la, epi l ap enfòme w si gen kèk bagay ke ki ta rive chanje, yo menm menm y ap fè w santi, men kèk bagay ke ya rive chanje, e yo gen pou yo fè. E nou menm tou, kèlkeswa sa nou ta rive konnen, si ta gon chanjman, si ta gon chanjman, si ta gen kèk bagay, yo ta, gouvènman ta chanje, oubyen l ta ogmante, oubyen l ta retire, nou menm nou la, n ap pote enfòmasyon pou nou. N ap pote enfòmasyon pou nou, n ap mande nou, yon moun ki pa t gentan abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, kèlkanswa lè nou lage yon videyo, se pou w pa koute, se nan bouch moun pou w ap jwenn li, pou enfòmasyon ap vini, men w ap tande a de tou zòrèy ou, l ap pi bon. Lè sa, epi ou menm ou pral pataje l avèk yon lòt zanmi w, lòt zanmi w sa, li pral tande l osi, epi lè sa, tout bagay ap ok. Ebyen zanmi m, pa bliye, kite yon kòmantè pou nou, menm ki pa gen enfòmasyon, ki pa konprann, kite yon kòmantè pou nou anba videyo a, kèlkanswa sa w pa konprann, depi nou wè yon kòmantè a, epi n ap vin avèk enfòmasyon pou nou, epi nou gen pou n vini avèk yon lòt videyo trè pwochèn. M envite w al abòne avèk chanèl la, fè sa. Se te yon plezi pou n te ansanm avè w jodi a. Sèlman, pa bliye rann nou sèvis la, kòmante, pataje, epi like a dwèt gwo pous.